Bonjou pèp ayisyen, mwen rele Kevin Lee, mwen travay pou Golden Canopy Health Management. Nou kreye chanèl sa pou nou bay pèp ayisyen enfòmasyon pou ka ede yo fè bon chwa lè y ap pale de Medicare. Jodi a, mwen kreye yon videyo ki pale de diferans ki Medicare avèk Medicaid. Mwen gen plizyè moun ki rele m pou m kreye yon videyo pou yo, pou yo ka konprann diferans lan, paske pou le moman yo wè anpil reklam ki pale de Medicare avèk Medicaid, men yo ta renmen konprann diferans lan fè ebyen. Menm lè tou, si nou ta gen yon kesyon oubyen ou ta renmen wè yon videyo, silvouplè rele nou pou nou ka kreye videyo a pou ou. So, jodi a n ap pale de Medicare avèk Medicaid. Menm lè non yo, yo gen menm son an, men yo pa menm pwogram. Medicare avèk Medicaid, se de diferan pwogram ki rann sèvis pou de gwoup de moun Ozetazini. Ok? Premyèman, ann nou pale de kisa Medicare ye. Medicare se yon pwogram ki se asirans pou sante pou granmoun 65 an ou pi gran, ki se gouvènman federal ki bay bourad pou pwogram sa. So, si w gen 65 an, oubyen ou pral tounen 65 an, pwogram sa se pou ou. Se pi meyè zanmi ou ka gen pou sante, pou asirans ou. Si w poko gen 65 an, men ou gen dezabilite oubyen gen kèk maladi, ou ka byen kalifye pou Medicare. Mwen kreye plizyè videyo pou nou, pou pèp ayisyen, pou nou ka konprann diferans sa w bezwen pou kalifye pou Medicare. Mwen ta renmen w panse de Medicare se yon pwogram mwen peye deja, paske si w travay Ozetazini plis ke 10 an, ou gentan peye pou Medicare nan payroll avèk tax ou. So, pwogram nan gentan pou ou, ou gentan peye pou li, so pa pèdi sa w gentan peye a. Kounye a, ann nou pale de Medicaid. Medicaid se yon pwogram ki diferan, paske Medicaid se state la avèk federal la, gouvènman ki bay lajan pou pwogram sa. So, Medicaid, se chak state, yo gen pwogram pa yo. So, si w abite an Texas, Medicaid pa w la diferan si w abite an Florida. Ok? Medicaid se yon pwogram pou moun ki, si yo pa gen anpil lajan, oubyen yo pa ka peye pou asirans sante yo, lè yo pral tounen 65 an, se pwogram sa ki pou ede w pou w ka peye pou Medicare. Right? Paske menm lè w ta gen Medicare, ou gen yon fò w peye chak mwa pou Medicare la, men si lajan twò wo pou ou, ou ka enskri nan Medicaid, epi Medicaid l ap kouvri lajan ou pa ka peye a. Non plis tou, Medicaid kouvri kèk bagay Medicare pa kouvri. Kòmsi si w bezwen home health care, Medicaid ka kouvri sa pou ou. Si w bezwen, kòmsi yon moun vin nan kay la avè w pou pran swen w, Medicare ka kouvri sa pou ou, paske Medicaid pa kouvri tout pou ou. So, gen anpil benefis. Si w nan nivo ou pa ka peye Medicare la, ou ka kalifye pou Medicare avèk Medicaid. Now, si w nan pozisyon ou ka kalifye pou Medicare avèk Medicaid, ou nan sitiyasyon ki 100%. Paske ou pa peye anyen pou asirans ou, pou pati A, pou pati B, pou pati C, pou pati D, tout sa, avèk Medicare, avèk Medicaid, tout sa y ap peye pou ou, san lajan nan pòch ou. So, diferans la Medicare, se Medicare depi w gen 65 an, depi w travay Ozetazini plis ke 10 an, ou gentan peye pou li sou payroll tax ou, ou gentan genyen l, trè senp pou Medicare. Ok? Menm lè ou poko gen 65 an, men depi ou gen disability, oubyen end stage renal disease, ankò, si w pa konn kisa end stage renal disease ye, ou mèt di Bondye mèsi paske ou pa genyen l, men si w gen yon lòt dezabilite, ou ka kalifye pou Medicare, menm lè ou poko gen 65 an. Medicaid, lè w enskri pou Medicaid, yon sèl kesyon y ap mande w. Konbyen lajan ou genyen? Si w ta reponn, mwen pa gen anpil, ou kalifye pou Medicaid. Paske pwogram sa a, li espesyalman la pou moun ki pa ka peye pou asirans yo, ki pa gen anpil lajan pou peye pou bil yo, medikaman yo, se pwogram Medicaid la ki ka ede w si w rive, si w pa fè kantite lajan yo bezwen w pou fè a, pou w ka resevwa Medicare. Nou konnen Medicare li konplike, paske ou gen plis ke 3000 plan pou chwazi. Medicaid la menm, li yon lòt konplike pwogram paske li diferan, li diferan, chak kote ou abite son Medicaid pwogram ki diferan. Se sa k fè nan Golden Canopy Health Management nou la pou nou ka ede pèp ayisyen an konprann tout opsyon nou genyen. Paske m pa ta renmen yon moun peye pou asirans lè yo pa bezwen peye pou asirans. Paske menm lè pwogram sa yo kreye l espesyalman pou pèp ayisyen an, pou granmoun Ozetazini ki gen 65 an oubyen pi gran, sa pa vle di pwogram nan gratis. Fò w peye yon tye kanmenm. Si w pa ka peye tye yo mande w peye a, Medicaid ka ede w. Ok? Medicaid kouvri anpil sèvis Medicare kouvri. Ou konprann? Men gen kèk sèvis Medicare pa kouvri, Medicaid ap kouvri pou ou. Pa egzanp, ou tounen 65 an, ou fenk enskri pou Medicare, w ap peye 175 dola pa mwa pou Medicare. Si w pa ka peye sa, w ap file pou Medicaid, epi si w pa fè anpil lajan, Medicaid ap peye pou sèvis, Medicare ap peye pou tye pou Medicare la pou w ka resevwa asirans sante pou lè w tounen 65 an. Medicaid ap kouvri tou si w al nan lopital, ou gen yon copay, ou pa ka peye l, Medicare ap kouvri, Medicaid ap kouvri copay Medicare la. Lè w al wè doktè pou zye, ou bezwen vè, Medicaid ap kouvri pri pou vè a lè w gen Medicare. Si w bezwen yon copay, ou pa ka peye copay a, se Medicaid k ap kouvri copay a pou lè w gen Medicare. Konprann? So, se benefis la avèk Medicare, avèk Medicaid. Si w nan nivo ou ka gen toulède, ou 100% ou bon nèt. Rele nou pou nou ka tcheke si w ka kalifye pou Medicare avèk Medicaid, paske si w kalifye pou Medicare and Medicaid, ou pa peye anyen, paske Social Security ap peye l pou ou, tout copay, tout asirans, tout medikaman, Medicaid ap kouvri tout sa pou ou. Se yon pwogram mwen panse l ap ede pèp ayisyen an anpil, paske m pa ta renmen nou peye pou yon bagay nou pa bezwen peye. Pwogram yo la, men gen defwa nou pa konprann yo, nou pa konn kòman pou yo itilize yo. Se sa fè nou bezwen rele Golden Canopy pou nou ka jere sa pou pèp ayisyen an. Medicare se yon pwogram ki federal, Medicaid se yon pwogram ki pou chak state. Ok, so rele nou si w ta gen okenn kesyon pou Medicare, pou Medicaid. Nimewo telefòn nan se 720 927 68 91. 720 927 6891. Ou ka tcheke nou nan online sou Golden Canopy Health MGT slash Kreyòl, paske website la se an kreyòl li ye, se pou pèp ayisyen an li ye. Rele nou, w ap jwenn moun ki pale kreyòl pou fè w konprann plan yo, pou fè w konprann kisa w kalifye, and si w ka kalifye pou Medicare avèk Medicaid. Mwen ta swete nou konprann diferans Medicare avèk Medicaid la. Yon fwa ankò, Medicare se moun ki pral tounen 65 an. Menm lè ou pa gen 65 an, si w gen kèk maladi, ou ka enskri pou Medicare. Medicaid se pou moun ki pa gen anpil lajan, ki bezwen èd pou peye pou copay, pou vè, pou dan, ki pa gen anpil lajan, se Medicaid k ap peye pou tout rès kche yo, copay yo, asirans yo, Medicare ki rete. So, nou ta renmen ede w pou ou ka enskri sou yon plan ki pi meyè pou ou. Rele nou, like channel la, subscribe channel la, paske n ap kreye videyo. Nou mande m pou m kreye, m ap kreye yo pou nou. Pase bon jounen, Bondye beni nou, n a wè pwochèn fwa. Bye bye.